soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Hola, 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 kijan nou ye? Non pa m, se Moïse Berline. Jodi a mwen tounen ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon challenge. Challenge lan se verite ou aksyon. Mwen akonpanye avèk Louna Dylan pou nou fè challenge sa. M ap mande nou pou nou abòne, pou nou kòmante, pou nou pataje videyo a pou mwen. Por favor. Mwen renmen nou anpil. Bizou. Ann swiv! Nou pral kòmanse challenge lan. Challenge lan se verite ou aksyon, m te gentan di l nan intro a deja. M ap poze l 5 kesyon, l ap poze m 5 kesyon. Si se aksyon li poze m, l ap fè yon bagay an aksyon. Si se pou verite, n ap fè l menm jan an, eksetera era. Kiyès k ap kòmanse, por favor? Verite ou aksyon? Verite. Ok. Èske ou gen pitit deja? Non. Ok. Verite ou aksyon? Aksyon. W ap di 7 béni soit l'Éternel. Ah. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Trois. Béni soit l'Éternel. Quatre. Béni soit l'Éternel. Cinq. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Sept. Béni soit l'Éternel. Amen. Ah, vre. Ok, verite ou aksyon? Aksyon. Bay tèt ou yon kalòt. Oh! Si. Oh! M bay li, m bay li. Wi. Sa gentan fè konbyen kesyon? Twa, m poze w de, de, kounya m pral bay de pa m nan. Ok. Verite ou aksyon? Verite. Èske ou ta renmen gen yon lòt pitit? Pitit! Non. Ok, sa fè 4. Verite ou aksyon? Verite, m pran twòp kalòt nan aksyon. Verite. Kote w fèt? Ayiti, Kafou Fèy, Lopital Jeneral, anfas stad Sylvio Cator. Ou kwè l pa anfas li non, men yon ti, yon ti. Non. Verite ou aksyon? Verite. Ou ta renmen mouri kounya? Bondye konnen. Oh, verite ou aksyon? Èske ou ta renmen? Non! Ok. Kiyès ki ta renmen mouri kounya? Trè byen. E pa menm kounya, menm kiyès ki ta janm renmen mouri. Menm pwotestan yo pa ta renmen mouri, tout ta renmen al nan syèl. Amen. Vole ap vole. Mezanmi m pa ka ri non. Sa fè konbyen la? Nou sou 3 3. Nou rete, nou chak la rete 2. Kounya ou menm. Verite ou aksyon? Aksyon. Aksyon. Ok. Retire rad sou ou. Aksyon. Si l pa vle fè l, ap gen yon pinisyon, pa vre? Oh, m pa t konn sa te ladan. Nou pa t planifye, ou pa t konn sa te ladan, li pa t ladan, nou pa t planifye. M ap retire l. M ap retire l. Woy, ban m pinisyon an. M nan retire l. Bay tèt yon lòt kalòt. Oh. Si. Verite ou aksyon? Verite. M ap pran verite kounya. M ale aksyon. E. Èske ou renmen isi oubyen Etazini? Kote m ap viv la, e la m renmen. Paske m pa konn Etazini, isi m konnen. Mwen alèz, gras a Dye, mwen viv byen. Depi kote w ap viv byen, nenpòt kote l te ye a, depi w ap viv byen, sitou nan antouraj ou, w ap toujou alèz, w ap toujou renmen. La e la m renmen. Ok. Nou chak la nou rete youn kounya. Verite ou aksyon? Ay, m te mank sot di kounya yo. Verite ou aksyon? Verite. Ouy. Verite. Verite, verite, verite. Ki relijyon? M pa gen relijyon. M jis al legliz. Ok. Se byen. Dènye kesyon. Pa gen verite ankò, ou pran twòp verite. Non, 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 non. Depi verite ou aksyon, m pran sa m vle. Dja. Verite ou aksyon? Verite. Èske w ta renmen gen yon machin? Oh wi! Depi yon lè, lè mouri non, lè machin wi. Oh wi, kiyès ki pa ta renmen gen yon machin pou sispann mache a pye? Ok, se la challenge lan pran fen jodi a, m espere nou te renmen videyo a. Moun ki te renmen l yo, por favor, m ap mande nou pou nou like, pou nou pataje l, pou nou kòmante l, pou nou di kiyès ki bay verite vre. Ki èske l te dwe di m retire rad sou mwen? Ah, si. Nan aksyon. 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 M ap mande nou silvouplè, gade tout videyo a pou mwen. Abòne tou. Pataje. Wi. Kòmante. Silvouplè. Mwen renmen nou anpil, nou konn sa deja. Bizou. Adios. Adios.